Byen, nou kontan resevwa w sou plato Westerlie Show. E kòman w santi w pou vini nan show sa maten an? E, bon, m plis ke prepare paske ou tèlman ban m chalè. E, m plis ke prepare. Ok, Bob Kayou. Nou pa ka mande w pale de Bob Kayou paske tout moun konn Bob Kayou. Men èske w ka fè yon kout prezantasyon ke ou kapab di fanatik yo ki poko konnen ou? Ok. Non fanmi an se Jean Michelet Blanc, Blanc se siyati an. E Bob Kayou, m tire B an nan Blanc, epi mwen pran Kayou an ki se Pierre, like wòch, and then ki solid. E nou konnen m se yon MC ki di, yon MC ki rèd. E Bob Kayou, se yon jèn ki fèt Petyonvil, ki fèt lopital jeneral. Alò, yo monte avèk mwen Petyonvil, depi lò, mwen rete Petyonvil, m al lekòl, tout bagay mwen nèt m fè l Petyonvil. M se nèg Petyonvil 100%. E 15 desanm k ap vini ap fè m 32 zan, so m se yon nèg ki fyè, e m rèd anpil. E pa mwen, si m pa di l, pa gen moun k ap di l. E sèl Jezi ki te di si wòch yo pa pale. Si nou pa pale, wòch y ap pale. Mwen, e si moun pa vle di l, mwen m pale pou tèt mwen, you know. Se byen. Bon, ann pale de mizik konnya. Anfèt, pou n byen di rap. Kisa rap reprezante pou ou? Rap se fanm mwen, pitit mwen, e Bondye m, e everything. Se sèl sa w ka di de rap? Ok. Èske n ka di ou viv de rap? M viv de rap depi a laj de 13 an, m viv de rap paske manman m mouri 13, 12 an. E depi lè an, m ka di li k peye lekòl mwen, li k achte inifòm mwen, li k achte valiz mwen, dèfwa lè, bon, dizon ke se li. Parapò m jwenn yon fanm sou wout ki ap ban m tout bagay, so se parapò a rap, si m pa t konn chante, ou panse fanm nan ta pral rive sou mwen, yon nèg lèd mwen ye, m pa byen kanpe. E di fanm nan pa ta pral envesti, but li wè yon bèl rapè, yon nèg ki rèd, yon nèg ki fò, epi li just frape, you know. Ok. Ou di ke ou viv de rap, rap fè pou ou tou sa. Men gon bri kouri sou ou nan etchenmay lan, tou dènyèman, kote y ap di ke Bob Kayou pa gen okenn hit ditou, Bob Kayou, tout mizik li soti pa sot la rive la. Kòman w ka. E tou dabò, m ap di moun sa l se yon enbesil. Sa fè m ka di l se yon enbesil, se paske ou di m pa gon hit ditou. Ann kòmanse sou Franco Love ki di ke m pa janm gen hit. Lè w pran yon enbesil tankou Franco Love ki di m pa gen hit. Gwayil la pran yon telefòn, l ap filme tèt li k ap danse yon mizik mwen m te fè pi gwo hit ki rele Anba Tant. And then m lage yon mizik ki rele Pataje Melodi, l ap enjoy li nan yon club, m gen imaj yo, m pa poste l paske mwen m pa viv de buzz. Ou wè sa m ap di w, m gen imaj kote l ap enjoy de mizik mwen, l ap bay. Misye gen talan, misye rèd wi. Men misye, yo, w ap viv de sa m ap fè epi w ap pale shit, you know. But le pli souvan m twouve nèg sa yo tankou e bouboun yo genyen nan plas grenn, you know. So mwen m pa bay nèg sa yo respè. Majorite moun ou wè k ap kòmante, k ap pale shit, lè yo wè m yo mande anraje, machin prèske frape pou yo fè foto avè m pandan m pa gen hit. Poukisa w bezwen fè foto avè m? Poukisa w al kòmante pandan m pa gen hit? Men m swete sèlman w pa sou la defansif la. Non, m toujou konsa, m fèt konsa. Ok, se byen. Men kòm ou tou pran, ou tou panche sou Franco Love lan, èske w ka eksplike nou ki pwoblèm, paske jan w pale an la, il est clair ke ou gen yon pwoblèm dirèk avèk Franco Love. Pwoblèm dirèk. Ki pwoblèm ou gen ansanm avèk Franco Love? Paske se yon rapè parèy ou, nou tou lè de nan etchenmay lan, de jèn rapè. Misye pa jèn, misye sanble yon papi. Ban m di w, m pa gen okenn pwoblèm avèk Franco Love. Franco Love se yon atis, misye gen ti talan, misye distrè l. E m apresye efò l. Men, m vin manke respè pou misye avèk le tan pa rapò a jan misye ap pale de mizik pa m. And then, si yon nèg bezwen zanmi m, pa pale de mizik. Ou mèt pale de, bon, wè pitit mwen m pi renmen sou glòb terès sa, apre kreyatè a, e pitit mwen m pi renmen. Pito nèg pale de pitit mwen, ou pa pale de mizik mwen. Pou montre w nan ki nivo. But depi yon nèg pale de mizik, e sa k fè gen yon grenn atis nan Etchenmay lan la, m pa byen site non l, m al ba l buzz, paske m wè l etèn lontan sa. Kote ke yo te di m pou m fè yon mizik a misye, dènyeman m kwè gon gwo hitmaker nan vil lan la ki rele m pou m fè yon mizik a misye, m di m p ap fè l. Li mande m poukisa, m di m p ap chante dèske misye sou li. E nèg bò lakay mwen di m fè l, misye fè, oh, e pi gwo atis vil lan, pi gwo atis moman, misye ap fè hit. M di m pa byen chante avè l. Lè m kase djòl li, oubyen l kase djòl mwen, m a chante avè l. But m pa menm chante a nèg sa yo. Paske m trè diferan de yon pakèt rapè ti payaya m wè kòmsi like nèg yo pa gen tanperaman. Mwen m just rapè a 100%, m just moun a 100%. Men èske jan w ap pale a la, èske w santi w pi fò pase yo tou sa? M pi fò ke yon pakèt rapè nan mizik ayisyèn nan. Ou ka ban nou kèk egzanp rapè ou santi w pi fò pase? M pa bezwen fè pèsonalite men m pi fò ke yon pakèt rapè e yo konnen l y admèt. Yo ka pa vle di l devan medya. And then si w tande yo k ap chichichi, w tande de moun k ap pran pawòl pou t vini, e de moun k ap pote de zimaj, wi yo pwouve ke m pi fò. Cheri m gon mizik ki pral sòti la k rele Gouye, m ap sòti l demen. Li rele Gouye. M chante a plizyè flo diferan, nenpòt 3 a 4 vwa diferan. And then m se sèl rapè ayisyen ki chante konpa, ki chante dancehall, ki fè R&B, ki fè rap. E m se yon true freestyler, m fè 15 an m ap domine freestyle depi aprè lanmò Easy One ni Jimmy O. Pa janm gon freestyler nan nivo m. Malgre w tande ti piti yo vin la y ap fè anpil jeu de mots, anpil bèl bagay, pa janm gen youn ki nan nivo m. Paske li difisil pou yon nèg freestyler. Pou di w ap enpwovize pou w ka fè bèl mizik. Non. Men kòm Se ra. Se byen. Nan mond lan, se Bob Kayou ki te konn fè l, se te, bon, Easy One pa t konn fè l, c'est sûr. Easy One te konn fè l avèk Bòdèz Pasi, ki pa t Easy One vrèman. Paske li jwenn refren, li jwenn entèl k ap fè refren, li jwenn Kato k ap fè yon pakèt bagay, li menm li mete pati pa l la. Mwen menm se sèl atis k ap kreye. Lè w tande yon mizik mwen, w ap tande 5, 6 vwa anba l, se mwen. Yo, don't forget, m se yon mega star nan tèt mwen. Fuck tout moun k ap talk shit about me. So, m konn kiyès mwen ye, m konn sa m vo. Tout vwa w ap tande yo se mwen ki fè yo. M gen yon mizik ki rele Gouye, m di w m pral sòti an la, w ap tande yon pakèt vwa. Menm vwa fanm w ap tande. Demi Dieu a k fè l. Bann enbesil, nou p ap kapab. Kòm ou tou pale de Demi Dieu an, poukisa ou bay tèt ou non sa, Demi Dieu? Èske se paske ou santi ou fè, ou santi ou fè anpil, kòman m ta di sa, eksplwa nan rap? Pase tout lòt atis oubyen èske sa gon lòt eksplikasyon? Se pa sa l ye, se pa sa l ye Princess. On moun k ap viv, k al lekòl, ou konn li, ou konn ekri. E malgre m konnen anpil moun di, lè w bezwen sere yon verite nan pou yon black, mete l nan yon liv. Paske Ayisyen pa renmen li. Ou konn kote m ka di w, ou ka voye yon flyer bay moun nan, voye yon cover, ou pataje l ba w. Tout enfòmasyon ladan l. Kibò l ap fèt? Li ladan l. A ki lè? Li ladan l. Kiyès k ap la? Tout ladan l. Li pa li, se yon nasyon k pa li. Lòm vin pa renmen li, alò. Yo li sèlman lè ou di w ap voye yon transfè, ou voye nimewo a, yo li l la. Yo bezwen non an, yo li l. Sa vle di, m rete kwè si yon moun al lekòl, ou eklere, menm lè w pa t al lekòl, men si w konn al chita legliz, menm yon fwa w ap tande de moun k ap pale, k ap di ke nou fèt a limaj de yon Dye. E Dye sa li menm li kanpe li di nou se ti Dye. Nou fèt a limaj de li menm. Li di nou gen pouvwa pou nou fè yon pakèt bagay. Pa rapò a inyoran nou inyoran, nou ipokrit, nou mechan, nou vin pa gen konesans de pouvwa nou, de fòs nou. And then nou genyen l. Jezi vini li di m prale, n ap fè plis ke mwen, si nou kwè. Ok, men gen anpil moun ki pran l nan yon sans. Bondye kanpe l di nou se ti Dye. But si m fèt a limaj yon gran Dye konsa m pa ka di m se yon demi Dye? Si papa m wa, sa m ye? M son fiti wa wi men depi pa mouri mwen kap wa wi dò. Men gen anpil moun ki konprann li nan sans ke ou son demi dieu nan rap la. Men nan rap lan, e pa nan rap lan ou di ou demi dieu a se. Nan mond lan, nan mond lan m se demi dieu paske tout sa map fè m fè l pwòp m fè l clean. Ok men E m gon kapasite ki elve tou pa rapò a lòt rapè yo. M pral esplike w yon bagay. M se sèl rapè lè m rive nan yon studio bon m tande 3 beat m fè 3 mizik sou plas san ekri, san reflechi, san anyen. Si w bezwen, map fè yon show avè w spesyal. Wap tcheke m nan studio kote map travay album mwen an. Ou menm wap vin a beatmaker paw, wap fèl vin a 3 instrumental diferan. Epi wap fèl banm, m pa bezwen tandel. Vini, banm, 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 banm ou 15 a 20 minit pou m manje yon ti vyann, pou m bwè ji. M pa fimen, m pa bwè. Plezi m se fuck fanm, m renmen fanm anpil, epi m renmen mizik. But banm yon ti tan pou m manje, pou m bwè, epi m montre m fè 3 mizik sou plas. Pandan anpil rapè, bon map di 78 pousan rapè nan mizik ayisyèn nan pa ka fèl. Poukisa m pa ka yon demi dieu? M son demi dieu. Fuck tout moun ki pa dakò. Ebyen depi se ou k di l pa gen moun ki ka kraze sa. Yeah, that's me. Bon, on show ret on show Bob Kayo, pa vre? Ou nan on show la, jan wap di w se demi dieu, ou son rapè ki this ki that. Eske ou ka ban nou on show la? Non, on show, on freestyle, oubyen yon, non, on show ret on show. Non, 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 ou pa ka di m men kijan w fè l. Deja sa n ap fè a son show. Fò w tande m, fò w tande m, fò w tande m. Ou pa ka di m ke men kòman w fè show, ou nan Westerlie Show. Si w nan Westerlie Show, fò w ka met show a show. A pa m ap mete l cho? Non, fò w ka mete l cho avèk talan w. Avèk talan w, fò w ka mete l cho. Ou panse si pa t gen talan w t ap vin fè cho avè m? Non. M gentan ap mete l cho. Fò, èske w pa ka ban nou yon ti freestyle 4 ba? M pa fè sa ankò. O 4 ba. 4 ba. Nou pa t mande w anpil. M pa fè sa. M gen, bon, m pa tèlman ret sou bagay sa. Kòmsi like fè l an plen è pou ryen. Pou mwen, fò w make cho an. Se sa k ap fè w make cho an. But, men kijan. Pa rapò, lè w di freestyle lan gon pakèt moun ki gentan ap tann Bob Kayo pral lage yon 4 bar kote kòmsi li pral sonnen like tout moun, you know. But I'm different, so m bouke di l, m diferan de rapè yo. So si m pral fè 4 bar freestyle nan Westerline Show, yow, pandansetan moun yo ka jwenn yon pakèt lòt bagay men, al fè 4 bar freestyle. Lè m fè 4 bar freestyle e kòmsi w kòmanse yon bagay ki santi bon epi w pran yon kiyè pou met nan bouch men lè m pral ouvè bouch mwen. Non men e pou show a w fè l. Lè m ap fini m ap fè l. Ann pati, ann pati. Ou p ap kouri non? Lè m ap fini m ap fè l. Ok. Bon, nou p ap twò rete sou bif lan. Ki dènye mizik Bob Kayo sòti? Dènye mizik mwen sòti li rele Pataje Melodi. Pataje Melodi pou mwen menm aprè Anba Tant ki se pi gwo hit ke m fè. E mwen se pi gwo hit aprè Anba Tant ke m fè paske Pataje Melodi fè m viv yon pakèt bagay ke m te toujou ap reve e nan dòmi m te konn wè yo. E kote ke m sòti mizik sa, m jwenn yon moun fè m kado yon machin. E m ap pwofite salye yon gwo bout tonton moun. E misye m wè k kanpe yon pakèt lòt rapè pou m montre w kote ke m s on moun ki imen nan yon sans. Pou m montre w kote m s on demi dye nan sans nèg yo gen pwoblèm avè l lan. Majorite ayisyen, lè w fè yo kado valiz sa, yo pa vle pèsòn konnen si se ou k fè yo kado l. Yo just kenbe w an sekrè. M se sèl moun yo fè m kado yon machin, m kanpe sou rezo sosyo, m di men moun ki ban mwen l, men kijan l rele, men kote l rete nan New York, men kijan l ye, men kijan l ye, men kijan l ye, men kijan l ye nan Miami, e men nimewo telefòn li. Kounye a gen prèske 8 rapè misye ap ede. Genyen l gentan bay machin, genyen l gentan voye lajan, genyen l ap jere kay pou yo, but se pa rapò a mwen menm. Mwen, anpil moun di w enbesil anpil, ou pa t dwe devwale sous ou. Kisa l ye? Yon moun fè m kado, fòk gen lòt moun ki viv de sa. But si moun nan gen posiblite an, li gen pozitif lan lakay li, Bondye ede l pou l ede yon lòt moun, fò l ede yon pakèt lòt nèg. E jounen jodi a misye gen plis ke 8 rapè la, men nèg ki koni, ni sa ki underground l ap ede. Se pa rapò a mwen. E misye di m si w wè ke li prè pou l ede lòt nèg, se paske l tande m. Li pa tèlman fokis sou bagay ayisyen. Se bagay blan l tande. Misye di lè l tande mizik sa, li di shit, misye fò. Poukisa nèg yo oblije ap joure l? Wi, mizik sa gon pakèt emosyon ki degaje ladan l. Epi lè l al tande l, li di yo, misye just anraje. Lè l monte l jwenn R&B, l jwenn dancehall, li jwenn tout bagay. Sèl konpa m poko fè, m ap fè konpa trè byento. Misye jwenn tout bagay, li di yo, yon atis konplè, si misye Etazini, l miltimilyonè, men. Poukisa nèg yo ap debay li? Li di bon, kòm e nan mouda moto y ap di l, m ba l machin nan. But pou mwen m ka di se pi gwo hit ke m fè, li pi gwo hit pou mwen ke Anba tant, paske lè m te fè Anba tant se fanm li te ban m. Mache, m ap dòmi a 3, 4 fanm ki pa t itil mwen yon mèrd. Men èske mizik sa se pa li menm tou ki fè, se pa sa yo di sou yo ki pouse w ekri mizik sa? Non. M te Paske m santi mizik sa gon pakèt emosyon ki degaje ladan l, kote ou di ke ou p ap dekouraje, ou p ap kite sa moun ap di fè w pa vanse, w ap kontinye swiv rèv ou. Cheri, bon m di w. Mwen m panse se aprè bif lan, Sitou bif avèk Franco Love lan epi ou di bon m al ekri yon mizik pou m pwouve yo ke pou m pwouve men sa k Demi Dieu an. Ban m di w, ou di ekri mizik. Men kijan m ye. Men m bizarre. E sa t fè m te fè yon entèvyou dènyeman, moun yo te pran l mal. Sa se yo ki konprann li. And then m te di mwen se yon moun ki Alzheimer nan yon sans. E le pli souvan lè moun nan di l Alzheimer lan, li dèfwa menm non l li pa menm sonje. Ou wè sa m ap di w? But mwen m konn tout sa m ap fè. Se pa rapò a jan mwen menm mwen twouve m nan mizik. Ou wè mizik sa ki rele Pataje Melodi an? Se pa yon mizik m reflechi, m fè anyen sou li. Se just yon piti ki Brezil, m di l m bezwen yon beat pou m fè yon bagay anraje. Li voye 2 beat ban m tande, m tande sa, epi m voye l ba maestro an, m di sa w panse? Li di m li cho wi men m te ka fè pi bèl, ou konnen tout maestro e konsa yo ye. Se travay pa yo ki toujou pi bèl. Li di a m te ka fè pi bèl, m di enben kenbe l brother m ap vin met vwa demen. Li di enben vin a gaz. M vin a yon galon gaz, m annik pase, m achte ti pate m, m achte ti ji m, m antre m manje, epi misye lage beat, met vwa. Cheri, pou m franch avè w, E m konnen anpil moun pral talk shit, but pou m franch avè w se dènye mwa m ap tande mizik lan sou speaker m kouche, m ap wè se tout sa m te konn ap viv yo m degaje nan mizik lan. Sa vle di m pa t janm okouran. M just antre m fè yon bagay m lage. M just di m pral moutre yo ke m fò m ka fè dancehall. M just fè l. Se yon ansyen ragamuffin m fè melanje a dancehall. M lage l m ba yo. But m wè moun yo vin ap bagay li. Lè m wè mizik lan vin ap fè tout bagay sa, lè m gade m wè mizik lan ban m li ban m machin, e mizik lan fè m peye yon bèl ti apatman m rete, mizik lan fè m sot nan get kote m te ye an, mizik lan fè m gen ti kòb nan pòch mwen souvan, e ti kanè m on jan. You know, m di, yo, mizik sa, li pi pwisan ke tout mizik mwen te fè deja. And then lè m al tande l, m di, yo, man, se tout sa yo t ap di m yo, mwen pran yo, mwen pran pozitif lan, mwen pran negatif yo, mwen transfòme yo an pozitif, m bay pèp lan, and then pèp la pran l. But se pa yon mizik m t al reflechi, se pa yon mizik mwen ekri. Pou mwen menm, se pi gwo mizik mwen fè nan karyè m, paske se li ki ban m 10% nan tout sa m t ap reve. Depi lè m te tou egare, m te di fò m gen yon bèl machin, fò m nan yon bèl ti kay, fò m gen anpil fanm. Bon, pou fanm nan m gentan pase sa pa milye. And then, yo, man, pi gwo mizik m fè nan vi m, you know. Pataje melodi, enjoy li. Se byen. Bob Kayou, yo di ou gentan fè plizyè aksidan sou machin sa ke yo ba ou an. Sou 11. Ou fè plizyè aksidan, kote ke gen ou frape, gen ou pa frape, men kote machin nan kraze anpil. Kisa ou ka reponn avèk moun sa yo ki di ke se nan maji ou ye e twòp bagay mistik? Kisa ou ka reponn? Oubyen genyen ki di tou ke ou pa konn kondwi, ou just jwenn machin nan, ou kouri al kondwi pou fè wè tou sa. Kisa ou ka di sou sa? Ok, m gon bagay m pral di ki trè fò la. Tout moun k ap gade, si mwen menm premye fwa m al nan maji, oubyen m al nan maji nan vi m pou mizik, m sipoze pèdi 4 pitit gason m yo m pi renmen sou tè a. Kòm machin mwen pa la, machin mwen nan garaj, m t ap al ouvè pòt lan pou w gade, ou t ap wè lwil sent mwen, ou t ap wè bib mwen tou ouvè nan machin mwen. Mwen li som, mwen priye, m met jenou m atè. Tout sa w wè m gen la se jenou m ki ban mwen l. M poko janm fè sa. Menm ougan itilize bib, pa bliye sa. Sa se li menm. Chak moun itilize l avèk enèji ki pozitif lan. And then, ougan an la ladann se paske l konnen gon pozitif ladann. Paske si l pa mande pasaj, kreyatè a p ap ba l pasaj. Si l annik parèt li moute kò l, kreyatè ap di, enben yo, ou pa ka fè ensi anyen paske ou pa mande m poukisa, ou pa mande m anyen. Men kòman w fè, fò w di nou kòman w fè fè tout aksidan sa yo osi rapidman? Men kijan li ye. Pou mwen menm, pou mwen menm se mwen ki koz. Men pou yon pakèt moun se maji. Pou papa m se maji. Paske Se pa premye fwa m ap pran volan. M konn vòlè machin. Lè m di w vòlè machin, m konn al fè bòz avè l. M konn tann ou, pa egzanp, yon tonton m gen dwa nan dòmi oubyen yon bon zanmi m nan dòmi, m pran kle a la, m kouri al fè yon ti fanm wè m sou machin epi m kouri vin depoze l menm jan, l pa frape. Poukisa e lè m gen pa m nan m ap kraze l vire tounen? Nan yon semèn m fè 3 aksidan, youn dèyè lòt. Ou ka konprann? Sòt mwen sòt. Pandan m pran machin, m pral tout Senmak sou li, m pral tout kote sou machin nan, m ap moute tout Boutilye dèyè l nan nwit, kote gen bouya, m pa menm gen limyè pou bouya, men m ap moute dèyè fanm nan nwit lan. M pa fè aksidan, m pa mouri nan mòn nan. And then, m ret konsa, e majorite aksidan yo, m sou 11, pou moun ki pa t konnen. M pa t vle di l, kòm nan cho a m di l, e konsa nou ye, m sou 11. Pase men kounye a l al nan garaj, y ap douko l nèt. Twòp ti frap. M ret konsa w tande blow! Lè m desann m wè yon moto antre ladan l. M apèn derape w tande blow! Yon lòt moto antre ladan l. M ret konsa m ap kouri l vit lan kraze nèt yon kamyon sot vide yon sab l antre sou mwen. Lè m mande l sa k pase l di l pa jwenn li pa jwenn fren lè l ap rive sou mwen. Poukisa lè l ap rive sou mwen l pa jwenn fren? Yo, bon m di w bagay. Mwen menm sa, tout sa w pran, tout sa kòmsi w panse ki negatif, li negatif. Tout sa w panse ki pozitif, li pozitif. Mwen menm nan tèt pa m, se mwen menm ki koz. Epi fini. But si m te mete plis prekosyon, oubyen m pa t pake nan moman, oubyen tou m t ap, bon m pa konnen. Men se kreyatè a ki vle. Tout sa k fèt se kreyatè a. Men si se maji m fè nan rap kreyòl, si m janm limen yon balèn nan vi m pou rap kreyòl, pou whatever, e pou m pèdi pitit mwen yo. Sa m pi renmen nan vi m. M poko janm fè sa nan vi m. Antouka Bob Kayou di l. So moun yo ka toujou fè vye kòmantè, yo ka toujou di maji. Y ap toujou di l tou. Maji an wi l egziste. M konnen l egziste men pa pou mwen. Maji pa m nan depi m site le sang de Jésus epi lapè. Pi gwo maji. Bob Kayou di l li pa nan li pa nan maji. Tout aksidan ki fèt yo, tout aksidan ki fèt yo se li menm ki koz. So sispann di rapè a nan maji. Bon, an deyò de mizik, Bob Kayou gen yon vi. Èske Bob Kayou gen madanm? Bon, ou sot di w gen pitit la, èske w ap viv a madanm ou? Kot pitit ou yo, kote y ap viv? Nan moman m ap pase pi move moman nan vi m. Paske tout rèv mwen se te gen yon ti machin pou m vire a pitit mwen, mennen al bwè ti krèm pou m al enjoy, paske yo te toujou ap di, papa, kilè w ap gen machin? So, sa te toujou ap frape m. Epi, nan moman m vin gen machin nan, m gen ti bagay pou m vire a pitit mwen. Epi nan moman sa manman chwazi prive m de pitit mwen men manman pa Ayiti. E tout lè l kite Ayiti m te koumanse pale avèk pitit mwen, pitit mwen te di m but li vin gen mari, li gen vi pa l. E se yon moun mwen fè 10 an nan kay avè l. E li bloke m poukisa se yon entèvyou m t ap fè a Fredlen Jean Baptiste kote ke Fredlen te di m jan m renmen fanm sa èske m kite l, m di wi m kite l, li mande m poukisa, m di m te kenbe l nan bouzen epi m chwazi kite l. M redi l ankò. Tèt chaje. Epi li fache pa rapò m te reponn kesyon an, li just bloke m sou tout bagay, li di lè timoun yo gran y a chache wè m. But sèl sa m konnen, manzè fè m pi gwo mal ki genyen paske li konnen nan ki nivo m renmen timoun yo. Men timoun yo pa Ayiti. Non, yo, li konnen m renmen yo plis ke vi m. But li di m timoun yo, oh m pa vle nan pale avè w, mari m pa vle w pale avè w, and then jere yon jan pou w pale a pitit ou yo. Mwen voye kòb ba li, m di l achte 2 tablèt, ba yo chak yon tablèt pou m ka gen rapò a pitit mwen. Li achte tablèt lan. But avan yè lè l fin gade entèvyou an li bloke m menm sou tablèt yo. But m pa janm konn kisa pou m fè, yo m anvi wè pitit mwen menn. Men pandan w nan sa la, ann kite kantik, ann pran priyè. Gen anpil moun ki di ke Bob Kayou poko janm vwayaje, menm paspò l pa genyen. M sou dezyèm paspò m la, pase jodi an la, e ou k kenbe m la ki fè m pa al siyen, m al pran dezyèm paspò m. Men èske Bob Kayou vwayaje deja, ki peyi l fè, konbyen peyi ou fè? Non, m al Sendomeng sèlman, m poko janm vwayaje, m al Sendomeng sèlman. Men sa ap vini. Men anpil moun panse, non, cheri depi gen vòl la, c'est sûr ke Bob Kayou ap Bob Kayou ap tankou yon mouch, vole m ap vole. Ret branche, tout sa w mande Bondye l ap ba w l, men fò w gen pasyans epi fò w kwè. De pi gwo fòs. Kwayans, toujou imajine bagay la nan men w deja. Epi toujou konnen gen yon èt siprèm ou dwe l respè. Pa al bay, pa al bo a gason parèy ou, panse w pral bon. Pa al bay nèg ba w tap nan doum epi w panse w pral bon. Non, fò w rete pozitif menm jan avè m. Toujou priye, kwè nan tèt ou, kwè nan talan w. Epi lapè e sa l ye. Wi. Pou nou fini Bob Kayou, èske w ka di fanatik yo, èske nou ka espere yon album tou sa de Bob Kayou paske ou se yon rapè ki trè koni e ki gen anpil talan, mwen menm m kapab di l. M kapab di m se youn nan fanatik ou ke w pa t konnen, ke w konnen konnya. M kontan. Èske nou ka espere yon album, paske ou fè anpil mizik, certes, men èske nou ka espere yon album? E m gen premye album mwen ki te sòti, kote ke ki pa t yon reyisi pou mwen, kote ke m te nan kont avèk kèlke moun, yo te voye lapolis vin kraze vant sinyati lan. E m pa menm fè 30 minit menm, m apèn fin fè stand, m enstale son, epi lapolis vini yo kraze tout afè m. And then m te, album nan pa vann vrèman. E jiska prezan m ap pale avè w la, m gen prèske 700, 700 CD lakay mwen. M gen prèske 1200 postè lakay mwen jiska prezan. M gen pochèt CD lakay mwen, paske m pa menm vann, jou sa m pa vann 80 CD. Yo te kraze vant sinyati m nan. And then, m te tou bay vag, m poze, m te vin dekouraje. Epi m gen dezyèm album mwen ki gentan fini. E si m kontinye ap fè mizik, fè mizik, m ap gen yon twazyèm album ki gentan fini tou. Sa vle di, chak, depi kè m kontan, m antre nan bouf, m fè de twa mizik san ekri. Se don sa m gen la, anpil nèg fristre a. Se pa mwen k bay tèt mwen. Si lòm tèlman fòkè, si e li k t ap bay, m pa t ap gen yon ti mwa, m pa t ap gen yon ti don. Paske l t ap twouve m twò ba pou l ban mwen l. E moun po wouj yo t ap bay li. Sa vle di, kòm se kreyatè a k ap bay, m kwè nan li. Li ban m tout sa m vle, tout sa l wè m sanble. And then, yo, m gon premye album ki fini, m gon lòt la m koumanse ap manyen ankò. M t ap lage depi jiyè, jiyè sa la ki pral antre an la, men pa rapò avèk konfinman, e m te oblije ranpòte tout bagay. Men, m anvi lage l pou anivèsè m 15 desanm, men m anvi lage l avan sa tou, paske album nan vrèman move. E m gon mizik, m gon hit la m pral lage ki rele Gouye. E lè mizik sa fin sòti a tout videyo, c'est sûr que m ap lage Vant Sinyati nan trè bonè. Ok. Nou te kontan resevwa w Bob Cayou nan Westerlie Show. Se yon fyète pou n resevwa yon rapè tankou w. Jan nou te toujou di nou sa, chak show nou pote pou ou se yon show anndan yon show. Nou te toujou pwomèt nou ke show nou yo ap trè diferan de sa nou konn pote deja. Jan Bob Cayou te pwomèt sa, nan fen show an, l ap ba nou yon 4 ba. M pa konn si yon 4 ba freestyle, m pa konn kisa l ap ye. Men Bob Cayou, show an nan men w, met Westerlie Show cho. Ok. Westerlie Show, Westerlie Show. Bon mwen, m ap di Westerlie Show. Se tankou m te resevwa yon western ki cho. Mete moun yo sou de ran, jan m ap bat yo, nan lyrics, nan flow, m rete papa e m demidye yo. Yo fèk kare priye, yo fèk kare kriye, m fèk kare talentueux, yo fèk kare fristre, nan mayo m ap ret Dieu. Fuck all the fuck, tout nèg ki pa feel mwen. Oh. Mèsi Bob Cayou, m espere ke nou apresye 4 bar sa. Mèsi, mèsi, mèsi. Bob Cayou, yon dènye mo pou chak fanatik k ap gade ou yo la, e yon dènye mo tou pou fanatik Westerlie Show. Tou dabò, m ap di Westerlie Show mèsi, m ap di kameramann nan mèsi ki vin pran m jis la. E m ap remèsye tout fanatik ki renmen m, ni sa k pa renmen m. Kontinye mete vye kòmantè, paske se vye kòmantè yo ki fè m vin grandi nan lespri m. Se vye kòmantè yo ki fè m vin fè grenn mizik sa a. Se vye kòmantè yo ki fè m vin fè tout siksè sa a m fè la. And then, m ap di nou mèsi. E pa gen dènye mo. Dènye mo an ki sa l ye? Se di Bondye mèsi, kwè nan Bondye, priye, epi kwè nan tèt ou. Ok, mèsi Bob Cayou. Bon, show a fini la. Nou pa ka ale jodi an pou nou pa prezante kondoleyans nou avèk kèk fanatik ki pwòch show an, ki pèdi fanmi yo. Nou gen Catherine, m prezante w kondoleyans mwen, Dayou, nou gen Judeline, gwo sponsor show an. E nou pa ka ale tou san nou pa salye Team West e san nou pa salye manager nou, Belinda Chéri Calix. Mèsi, se te avèk nou Bob Cayou. Yon trè pwochèn fwa pou yon lòt show k ap pi cho toujou. Westerlie Show. Yow yow yow, Demi Dior Day, ou ka toujou cho, men ou pap janm cho nan nivo cho sa. Ra, Westerlie Show.